Donk, n ap gade agoch adwat, wè? Pou l wè. Mèt ban mwen l, wi. Mèsi anpil, cheri. Mèsi anpil, wi. Bondye beni w. M t ap di w ban m pantalon sa, men m konnen. M t ap di w ban m sa, wi, men m konnen m pa vle mande w twòp. M pa vle mande w twòp. Wi, m t ap mande w sa, wi, men m pa vle w ban mwen. Wi, ou ban m sa pito? Mèsi. Mèsi, wi. L ap bon, wi, l ap bon. L ap bon. Mèsi anpil, cheri. Mèsi anpil. Bondye beni w, tande, manmi. Bondye beni w. Wè. O dyab, wè. Manmi! M ba l souple. E, kòman w ye cheri? Se kijan w rele cheri? Kijan w rele? Eliane? On bon moun ou ye wi. M te mande w ou ban mwen. Ou wè sa m te mande w? M pa t bezwen l vre non. Se gade m t ap gade si w gen bon kè. M wè w gen bon kè, on bon moun ou ye. Pantalon an tou, m pa bezwen l tou. Se gade m gade si w t ap ban mwen. Men m ap ba w yon bagay kounya. M ap ba w yon bagay paske w te pataje avè m kounya tande. Ou kontan? M gade m wè sa m gen nan pòch mwen la. E vann w ap vann? Vann w ap vann? Ou gentan fin vann? Ou pa fin vann? Pa gen pwoblèm cheri. M ap ba w yon ti bagay wi m pa konnen. M ap ba w. Ou kontan wi? Mèsi bokou men non m ap ba w yon ti bagay toujou. M ap ba w plizyè. M ap ba w de lòt ankò. Ok. Ou kontan wi? Kenbe sa nan men w. Sa se ti rès monnen ki te nan men m nan. Ou mèt pran l tande cheri. Ou mèt pran l, ou mèt ale. Bondye beni w tande. Gade, vin m pale w. Èske w ka di m, èske w ka di m poukisa m te mande w te ban mwen? Poukisa w te chwazi ban mwen? Ah, enben, paske yo di konsa, si w bay, Bondye a remèt, si w bay Bondye, si w bay yon moun, Bondye ap remèt ou li. Lèfini, poukisa w fin ban m kòb la? Anpi pandansetan ke m mande w yon pantalon, ban m pantalon ankò. Poukisa w ban m de fwa? Oh, li fè m gen dwa ba w li, te gen dwa bezwen. Ba w li. M te gen dwa bezwen l? Wi. Men, anpi m mande w, m mande w kòb, ou di w p ap ka ban m 100 goud, ou ban m 50 goud. Wi. Èske w te vann depi maten, w te vann? Moun la pa m te, m pa te vini depi samdi m te achte tè a, apre sa m pa te vann, se yon kay m te kite epi lapli a te bouche m pa te ka vin nan mache, se ti talè a m vini. Sa vle di w poko vann? Yo kite, wi, li toujou la. Sa vle di ou gen komès ou chita yon kote w ap pwonmennen? Wi. Non, m kite nan yon kay yon kouzen m. Ok. Epi w ap pwonmennen? Men e, se yon bon bagay wi lè w pataje avèk moun. Ou wè sa k pase jodi a? Kisa w wè k pase? Ou bay? Ou bay, epi yo menm bò. Wi, lè w bay, Bondye ap beni w. Ok? M swete ke Bondye kapab beni w. Sa w pral fè avèk ti kòb sa m ba ou a? Sa w pral fè avèk kòb sa m ba ou a? Kòb la? M prale avè l, al avè l lakay m. M ap fè yon bagay avè l. Kisa w ap fè avè l? Kisa w fè plan pou fè avè l? Sa w pral fè avè l? Ki plan m pral fè avè l? Wi. M gen dwa travay ansanm avè l. Donk, ou se yon bon bagay nan tèt ou ou pral fè avè li? Wi. Kisa w pral fè avè l? M ap fè, m ap achte komès isit, m ale avè l lakay. Ou achte komès. Konbyen pitit ou genyen, cheri? M pa gen. Gen vre? Ou pa t gen menm ou yo te gen ou pèdi yo? M pa t gen menm. Men kòman chak fwa tan m gwo pa rive, li pase m ap pèdi. O, chak tan w ansent ou pèdi yo? Li pase, wi, m nan pèdisyon. Pèdisyon. Anpi li pase, chak lè vant an m gwo 2 mwa, 3 mwa. Anpi se konsa l ap pase, anpi m pa janm ka fè timoun nan. Timoun nan pa janm ka grandi. Jis m vin pa ka fè ankò. Men ou pa avèk mari w ankò, non? M kite mari an deyò, li fè pitit ak yon lòt fi. Mari w al, akoz ou pa t ka fè l pitit la, mari w vin fè pitit avèk yon lòt fi? Wi. Se ou ki dakò? Non, lè l pran madanm li, lè l pran madanm li, lè l fin fè pitit la. Sa vle di pa avè w ankò? Non. Ou mèt pale wi. La ke kounye a m kite an de. Avè lòt fi a, mwen vin isit la. Men lakay ki moun ou rete isi ou menm? Lakay nevè m. Nevè pa yon pwoblèm non. Egal ki, èske gon bagay ou bezwen? Gon bagay, èske ou konn al legliz? Wi, levanjil. Levanjil. Èske gon bagay ou konn ap, ou konn bezwen ap priye Bondye pou li? Wi. Kisa, egzanp? Si pa gen pwoblèm pataje. Nenpòt sa m bezwen. Tankou m bezwen, m wè kay la gate. M toujou ap priye Bondye pou Bondye ban m kay. Nenpòt sa m bezwen, m toujou ap priye Bondye pou li. Men kisa w plis bezwen aktyèlman la? Kisa w plis bezwen? Kounye a la? Kisa w plis ap panse? Ou konn ap bay tèt ou pwoblèm, ou di w bezwen sa. Wi. Egzanp, kisa w bezwen nan moman la? Nan pou moman la? Wi. Ah, pou moman la, m gen de, yon gradyasyon, de gradyasyon, de moun te ban m batize. M pwale batize, m ap prale lòt semèn nan pou m achte bagay pou m pote pou yo. Men, èske w gen kòb pou achte bagay la? Semèn nan, ti komès la pou m pran pou m achte bagay. Ok, kisa w ap bezwen pou pote? Se de pè rido m te di m bezwen pou 400 dola, ba moun, fè moun yo kado. Epi pou abiye tou? Wi, pou m abiye. Sa vle di, sa li menm, konbyen kòb li ka koute w pou fè sa? Konbyen, ban m yon egzanp, konbyen kòb sa ka koute w pou achte de pè rido nan gradyasyon an e pou ale byen bèl ou menm? De pè rido a, l ap koute m 500 dola. 500 dola, enhen, apre sa? E rad pou abiye, soulye? Soulye m gen soulye lakay. Ou gen soulye lakay, enhen. Apre sa, e abiman w nan, konbyen l ap koute? Abiman m lan, ka gen nan rad 300 dola. 300 dola, sa vle di ou bezwen 800 dola la. Wi. Ok, demen m ap ba ou 800 dola, tande. Ou pa bezwen sezi non, m ap fè l pou ou. M ap voye w ale nan gradyasyon an, m ap regle sa pou ou. Ok? Ok. Tout sa, tout depans la nèt 800 dola an tou. Gaz la koute 300 dola, lòt depans la 500 dola pou tout kado. M bezwen 800 dola la. Ba 800 dola. Sa kote al ba li? Talè, manmi cheri. Bagay sa gen kas nan tèt li. Manmi, sa m ba ou a, sa se 1000 li ye, tande. Senk papye, e, wè. Wè li, sa se 1000 dola. Wè li, senk papye 500 goud. Sa se 1000 dola m ba ou, oke? E senk papye 1000 goud. Oke? Ou ka al nan gradyasyon an. Oke? Ke Bondye beni w, cheri. Ke Bondye kontinye beni w. Sa, kisa w di? Ou di kisa? Bondye beni w. Sa k fè w di Bondye beni w? Oh. Deja ou gen bòn fwa. Sa w di? On moun bòn fwa ou ye. E vre? Epi ou menm tou se on moun bòn fwa ye wi. Sa w te fè pou mwen an la, m fè l pou ou. Se menm bagay la w te fè pou mwen. Ou ban m 50 goud, ou ban m yon pantalon. Si m pa t genyen, ou se on moun bòn fwa. Ke Bondye beni w cheri. Oke? Pase yon bòn. Mèsi bokou. Tout glwa pou Bondye. Priye pou mwen pito. Wi, oke, m ap priye pou ou. Pase bòn nwi cheri. Wi. Oke cheri. Moun ki kote w ye? Mwen menm, moun NBS. Li rele NBS, moun Mibalè. Ah, oke. Oke, ke Bondye beni w. Se moun Dondon. Ou se moun Dondon? Oke. M mache nan legliz a pastè Senti. Ou se moun Dondon, ou mache nan ki legliz? Nan legliz a pastè Farilis, pastè Sentil. Pastè Farilis, pastè Sentil, enben pa gen pwoblèm non. Sa pa lage l nan ofrann, ou ka bay yon ti bagay nan dim a ofrann. Wi. Ou konprann, men pi fò kòb la, regle sa ou gen pou regle a. Wi, ok. Ke Bondye beni w, cheri. Wi, mèsi. Ok. Ok. Alò, nou salye tout moun ki la, bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Talè, ban m.